Kòman nou ye? Jodi an la, mwen pote yon ti videyo pou nou. Pa bliye se Flash News TV ki antre lakay ou. Mèsi paske nou toujou fè m konfyans avèk enfòmasyon m ap lage yo. Gen yon zanmi ki ekri m, li di m ke li gen bipè nan pye l, men malerezman, misye di m konsa ke li pè ale achte nan makèt ki tou prè l lan. Zanmi m, ou pa bezwen pè ale al fè aktivite w, men la sèl choz, gen yon pwogram imigrasyon mete w ladan ki se ISAP, Ebyen ISAP, lè ke ou nan pwogram sa, fòk ou vrèman, vrèman, vrèman rete aktif, fòk ou vrèman obeyisan avèk tout kondisyon yo pral ba ou an. ISAP li menm, li toujou di w konsa ke li toujou ba w yon jou pou w kapab rete lakay ou, e jou li ba w lan, li tyen aske pou fè foto. E anpil nan nou, lè yo lage nou, yo konn ban nou yon telefòn, ou di mwens, gen moun, gen yon ti bagay mwen yo ba yo, m ap gentan ban nou non an, moun sa pou li kapab fè foto voye ale. Ebyen zanmi m, lè w wè yo ba w jou sa yo, fòk ou toujou respekte jou sa yo. Lòt grenn bagay ankò m ap konseye chak moun ki genyen bipè nan pye yo, silvouplè, pa okipe moun k ap di w ou ka koupe bipè a yon fason ke pou w kapab lib. Lè w wè ke yo lage w avèk bipè, ou poko lib. Ou ka ret konsa wè yo vin chache w, yo depòte w, si toutfwa ke ou pa konfòme w avèk kondisyon ISAP mwen pale an. Kidonk, gen moun ki di m yo pè al travay. Wi, ou ka al, ou pa ta dwe al travay paske ou gen dwa poko gen kat travay. Men si toutfwa ke w al travay, yo konnen ke w al travay, paske se yon GPS ki nan pye w, yo konnen w al travay, men yo pa di w anyen, men yo pa tèlman gen pwoblèm a sa. Pwoblèm yo genyen, se toutfwa ke ou dwe, lè yo di w rete lakay ou pou voye foto, ou pa rete. Gen yon zanmi mwen konnen, li te gen randevou pou l ret lakay li, e yo mande l èske l lakay li, li di wi, ebyen lè pou l voye foto, l pa vle voye foto, ebyen li ret konsa, y al dechouke l nan travay li. Lè yo dechouke l lan, yo jis fè foto l, yo voye l, e foto an ale bay ajan imigrasyon ki sou kes li an. Ebyen, lè w ridikil anvè moun sa yo, ebyen, bipè a ap pran plis tan nan pye w, e li pa bon pou rikòd ou lè ke ou gen pou jije. Tout sa yo, fòk nou vrèman aktif yon jan pou nou pa tonbe anba sanksyon lalwa isit Ozetazini. Gen anpil nan nou tou ki koupe l al Kanada, sa se chwa pa nou. Men konsèy pa m pou nou, piga nou rete deyò byen ta deyò e moun ki bèdè pral nan pwogram yo, mezanmi yo wè tout kote nou ye. E gen yon distans ou dwe respekte. Si toutfwa ke w ap chanje state, fòk ou anonse ISAP sa yon fason pou li kapab ba w otorizasyon pou w ale. E si li ISAP lan, mwen kwè se Immigration Hawker Bracelet Removal. Lòt bagay ankò, pa konfonn ISAP avèk ASAP. ASAP la li menm se yon òganizasyon k ap defann dwa imigran. Yon fwa ke w se yon manb ASAP, ou te voye azil ou ale, ou kontwole dat yo te di w ke yo resevwa azil lan, sou 5 mwa w ap kapab voye fil kat travay ou ale epi nan yon mwa ki fè 6 mwa w ap jwenn kat travay ou. Kidonk, mwen te gentan lage yon videyo sou sa, nou p ap rete baze twòp sou sa. Pa bliye pou kapab toujou rete update, tcheke sou son klòch lan. Si toutfwa ke w poko abòne, fè sa. Men yon ti videyo m pote pou nou. So m kanpe la avèk frè a. Se lè yo koupe lè yo koupe bipè a nan pye misye a, yo retire l, dlo sot nan zye mwen. Dlo sot nan zye m paske ou gen bagay sa nan pye w pou tout tan sa, ou gen ase de kouraj. Ou gen ase fòs. Paske m konnen gen de moun vre ki pa menm ta renmen bagay sa nan pye yo pou menm pou menm pou yon semèn. Men ou menm ou kenbe avè l la pou 15 mwa. 15 mwa. Kòman sa te ye? Pastè li vrèman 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 deranjan paske depi l pa chaje l ap fè bri e osito ke l ap fè bri a kèlkeswa moun ki nan kay la ou pa ka dòmi e si pou m ta deplase pou m al yon kote ki pa sou jiridiksyon pa l la tou lapolis ap arete m. Wi wi wi. Jounen jodi a ke gras avèk ou menm ki mennen m nan biwo ice, biwo asap ki fè yo retire l pou mwen, m di Bondye mèsi e m di w mèsi ou menm tou pastè. Yeah, men pa t fasil tou yo. Non, Yo fè nou batay. Difikilte paske nou mache anpil, men Bondye pèmèt. Oh, ebyen Ayisyen yo nan lavi sa. Amen. Nan lavi sa se pou nou batay, se pou nou kontinye batay. Kounye a ou ka montre moun yo pye a kounye a. Bon m gade kote li te ye a. Moutre nou kote l te ye a menm. Kote a, li te fè, lè, chak tan l ap vire, l ap vire sou li, l ap tounen sou li. Men La, li fè pye a yon ti jan pi fen tou la. Li fè pye a yon ti jan vin piti la. Wi. Pa rapò a de pye ou sa, ou pa menm. Men se yon delivrans pou ou. Wi, pastè, jodi a m santi m delivre e m leve men m anlè tou pou m di Bondye mèsi. Amen, nou di.